So, kounya la, paske lè a pral rive m al dòmi, men jis avan m al dòmi, e ann pale de istwa e dènye mizik, e mizik ou fè avèk Ba Mechanste a? Mechanste a. Bon. E, bon m bay istwa sa byen vit pou al dòmi koz m konnen gen anpil moun anba live la k ap tann li. Mechanste te envite m sou yon mizik li fè ki rele Manzè Trè Bon. Ok, se yon mizik ki di Manzè Trè Bon. Misye te fè mizik lan, li di m goute manzè, manzè trè bon. E m pa pale san prèv. M pral fè w tande prèv la m genyen la. Misye envite m sou mizik lan, li di m yo, m fè mizik sa, se mwen menm ou menm ansanm avèk yon lòt moun k ap sou li. E voye vès ou a pou mwen. M di misye pa gen pwoblèm. M rekòde vès mwen, m voye bay misye. Men vès la. Pou nou fin avèk bagay mechanste a rapid vit. W ap tande, pa vre? Tout sa l vle m ap ba li l wa ta di chak jou se fèt li m fè l monte Benz monte bèt li m fè l nan dlo m fè l koupe règ li m fè l kouche m fè l moutre m dwèt li m fè l mouye l m fè l woule krèk li m fè l souse l fouye l nan bèk li sa vle di m fè l goute tèt li damn pa gen youn ki pa ko jwenn ooh fè yo rele Michael Bren ooh tèlman m ap ba yo piki m ap ba yo siwo tèlman m ap ba yo grenn ooh. Ni nan rap, ni nan fòk, rapidite pa bay. So lè w ap fòse m voye vit aktivite grapyay. Li di w mèt kore m laba, ou mèt kore m isi. On sèl rapè m renmen konnya, tout rès yo e tchitchi. Pandan m ap ba li, m ap ba li, li di w mèt konyen m pi di. Vo dènye kout zye pou m ba li, manzè voye pipi. Ba li l. A goch a dwat m ap ba li l. Sa e te mizik la. Lè m voye vès mwen an, misye di m, Yo, Brain, monchè, m twouve l parese pou n fè yon remix ansanm. An nou fè yon pwojè mwen avè w pito. M di misye, oke, pa gen pwoblèm, nenpòt lè w prè a, voye pwojè a ban mwen. E salye Fred ki te anba live la, tande. Misye vin voye pwojè li menm, PIC avèk Big Jim nan ban mwen pou m tande. M di, oh! Gad on bout rap rèd. Kòman fè m pa sou li? Misye di, non monchè, poze w. M pral fè menm mouvman m te fè avèk Ayayay la. M pral fè yon remix avèk plizyè moun. M di, oke, then pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Misye di, oke, m ap voye beat la ba ou, w ap frape. M di, pa gen pwoblèm. Men Mechanste, se sèl nèg li gen dwa envite w sou yon pwojè, epi l ap fè yon jan pou pwojektè a pa ret sou ou. Sitou lè l konnen ou se yon menas pou li. Sa se konsa m jije misye, paske nan premye mizik la, m voye vès ba li, li di m oke, n ap anile. M di oke, anile, e pa vre? Dezyèm pwojè a, misye di, oke Brain, men kòman n ap fè l. E m ap fè mwen menm PIC Big Jim, m ap fè mwen menm Toby Blaze One, m ap fè mwen menm Mechans-T Baky, epi m ap fè mwen menm, ou menm, Steevy. M di misye kèt, line up yo gon ti jan shaky shaky la. Sa vle di, si w ap mete m sou yon pwojè, ou konnen ki kalte pwa m genyen. So, ban mwen yon moun ki gen non nan game nan deja, jan w wè w bay Baky, Blaze One, Fantom, PIC, Big Jim. Ban m yon moun ou konnen k ka anraje menm jan avè m sou track la, yon moun ki fè non l nan game nan deja tou, pou nou ka fè yon bagay pou rap kreyòl, ok? Misye di m, bon, Master Brain, m p ap ba w manti, sa se pwojè m li, yo pa ka di m kijan pou m fè l. M di, anben, sa se imaj mwen li, yo pa ka di m a kiyès pou m fè mizik. So, retire m sou li. Li di m, ok, pa gen pwoblèm, ou pa sou li ankò. Mwen di, ok, good luck. M gen mesaj lan la, mwen avèk Mechans-T, m di misye, anben brother, good luck wi man, men la. Ok, mwen a misye k ap tèks, m di misye, good luck, men yo la. Ok, misye voye pwojè yo ban mwen, li di, a, yo piti, pa gen pwoblèm. M di, anben zanmi m, fè pwojè w, m pa sou li, m ap swiv, m ap pataje, m ap comment. Li di m pa gen pwoblèm. Epi, avan yè l tèks mwen, li di kòm ou te di konsa, ou vle yon moun ki gen pwa sou beat lan, yon moun ki fè non l deja sou beat lan, E se mwen menm ou menm Toby k ap fè mizik lan. M di misye ok, pa gen pwoblèm, then m prè. M di m byen kontan w tounen sou desizyon w, ke sa n ap fè a, n ap fè l pou rap kreyòl. Li di m ok. M di misye, a midi, m di misye, yo, aswè a m gen randevou studio wi pou m al frape. Li di m ou mèt al frape. M al nan studio zòn 11 è. A minui m voye vès la bay misye. M pa menm voye vès la bay misye, m voye vès la bay Source Beats. M voye on ti videyo kote m ap fè vès la bay misye. Misye redi m menm pawòl la ankò. Li di, yo, bro, m twouve se parese, man, pou nou fè on remix, man. Kòmsi, yo, ban m onèt avè w, man. Yo, m anvi fè on lòt bagay, man. An nou fè on lòt mizik ankò. M di, ah, brother, ou envite m sou 2 pwojè. M pa ka voye vès ba ou, epi kounye a pou w di m n ap fè on lòt bagay. Sa fè 2 fwa w fè m sa. Èske se pwoblèm ou gen a vès mwen yo? Oubyen se avè m ou gen pwoblèm nan? Paske w te di m se mwen menm Toby. W ap wè nan menm vès mwen an, m site non a misye Toby. M di rap yo di wi, Ram Fo Skills wi, rap modi kou pa koti, Jobrena Toby wi, 3 modi wi, bay pwodui kou. Misye di m ok, m site non nou bagay sa yo. Misye di m, nou pral fè yon lòt pwojè. M di misye anben pa gen pwoblèm. M ap tann lòt pwojè a, ki pral fè yon twazyèm fwa, men m ap pataje sa m te fè a ansanm avèk tout moun pou m montre ke m te patisipe nan sa w t ap fè pou rap kreyòl la ke w pa vle met deyò a. Li di m ay brother ou mèt degaje w but m p ap fè l ankò man, m just p ap fè l ankò, ou konprann mwen? Konsa l pale, li di yo, m p ap fè l ankò man. But yo, ou rèd sou li, ou pase rèd, ou pase rèd. M just, m p ap fè l ankò, m p ap fè l ankò. So, m montre tout moun ke misye kouri pou track lan. But e pa anyen, m pa gen beef a misye, se frè pa m li ye, ou konprann? Frè a gen dwa just depi li pa pye l sou yon track, li pa lage. But pa gen beef vre. E vès la ou te tande l, ou te tande l, ou wè m lage l sou entènèt lan, ou wè bagay yo. So m pa Non gen bagay, se vès la ki fè m rele w dayè. Se vès la ki fè m rele w. So, tou dabò, m gen 2 kesyon. Èske ou menm, ou se jis zanmi Mechans-T oubyen se fanatik Mechans-T tou? Misye se yon nèg m pa t janm vrèman konn tande, until m kwè li te vin fè yon mizik. Li te vin fè yon mizik, m pa sonje ki mizik li te fè. And then m te wè moun ap pataje l, m t al tande l, m di yo, misye bon. So, m kapab di pou talan misye, m se yon fanatik talan misye, ou konprann mwen? Men pou sa ke li fin montre m aprè li fin envite m sou pwojè plizyè fwa epi lè fini li fè wout pa li. Tankou m pa m vin m pa gen m respekte talan kòman m te ka di sa m rekonèt talan men jan w di moun yo rekonèt pou rap mwen an ou konprann mwen so m rekonèt talan men kòmsi m pa gen respè pou li paske ou pa ka ap pede kouri pou yon nèg w ap pede envite sou track ou konprann mwen so m panse misye bon but kouri 2 fwa pou pa fè yon pwojè li just m pa ka bay sa respè. Mwen te renmen poze kesyon, se paske m wè w gen Joni nan pwent tèt tankou misye, m panse se an omaj a misye, kòm si w tèlman renmen misye, so ou mete Joni nan pwent cheve tou. Oh Joni nan pwent tèt? Wi. E kyèt, m panse sa w ap gade a la diferan, sa pa alonj non. Ou kontan wi. So, ou kòmsi ou pa pè pou fè yon bif a Mechans-T menm? M pa pè pou m fè bif a nenpòt nèg li ye a. A nenpòt moun nan. Men, ok, talè w te di m ou pa konn kiyès ki Steevy. Men w fèk sot di m Steevy te sipoze se yon track avè w, ou pa rete sou li. Mwen repete sa Mechans-T di. Sans tou, m t ap fè an pou an. Le passé, nan peryòd ou t ap. M t ap fè an pou an. Kounye a mwen vin konprann bagay la yon lòt jan. Mwen genyen an pou an ke mwen fè pou mwen avèk ti klik mwen, epi m gon lòt bagay ki vann. Paske jan otè a di a, lè w jèn, si w pa maksis, sèke w pa gen kè. Si w vin granmoun, ou toujou ret maksis, sa vle di ou pa gen tèt. Nan laj mwen kounye a, se tèt mwen k ap pale, se pa kè m. Bon, ou menm ou timoun ou ye, se kè w pou ki te pale. Oh! Gandhi, a vle di pou kalte koze m pale avè w aswè a, pou anpil moun ki anba live lan, anpil moun ki anba live lan, m pral rive sou afè obligasyon an, m panse se youn nan pi bèl live ou gen bò isi an, but ban m di w, e